K ap koute nou e k ap gade nou tout kote nan mond lan. Se yon plezi pou mwen apre aswè a pou m fè pwen près sa la e pou nou esplike lemond antye katriyèm seksyon. Si nou ap gade tout anplè sa atravè Chandodam, mwen se yon manm nan komite a ki pran inisyativ la. Se yon plezi mwen ankò yon fwa e pou nou wè e tout moun sa yo debake sou tout kote vini fete ki se sen patwòn nou ki se Notre Dame des Victoires nan Sen Viktò. Se yon plezi li ye pou mwen. E pou m di w tou an fen de kont e m ap tou lanse mesaj sa avèk tout moun, tout otorite konsène yo, avèk tout pitit katriyèm seksyon yo, pou nou wè kòman nou te ka mete tèt ansanm, pou nou wè kòman nou te ka evolye katriyèm seksyon. E si toutfwa jounen jodi a, si nou di sa, nou ka reyalize bèl fèt sa nan katriyèm seksyon, si nou mete tèt ansanm, nou ka fè plis bagay. E nou remake legliz katolik lan te gen pwosesis pou l ki te la pou te konstwi li, men jiska mentnan nou wè l toujou rete menm jan. E nou di mèsi anpil, anpil, anpil pou kesyon an. E mwen te kwè se pa Jezi ki met kesyon sa nan tèt ou, se Bondye. E pou nou reponn avèk kesyon lan, konfrè, e nou di pwosesis pou konstriksyon legliz la, se pa kanpe l kanpe ditou. Men te gen yon dal, dal, dal lòt pwosesis. E si m ta pran pou m ta esplike pwosesis nou, etanke mwen menm ki se Jozadan, nou te antreprann, e pa pwosesis la pa kanpe l kanpe jan m sot di talè a. E legliz nou te pwofane, ki se fèmen, nou te eseye mete pwosesis pou konstwi legliz la de kote, nou te pran pou nou wè si te ka reouvèti legliz la. Mwen te kwè depi fevriye legliz la reouvè, mwen te kwè pwosesis la toujou ap kontinye e l ap kontinye. E an menm tan tou, n ap mande tout pitit katriyèm e enstans konsène yo, kòman yo te ka fè ansanm avèk nou pou mete ansanm pou nou konstwi legliz la. Mwen te kwè nou gen yon pwojè, yon kay an blòk, jan nou te konnen deja pou popilasyon katriyèm, popilasyon Grandans lan, lemond antye te deja konnen. Men, pwojè a toujou ap kontinye, menm lè nou pa pale de li, pwojè a ap kontinye pou nou wè kòman nou te ka chanje vizaj lakay nou. Nou espere nan konbyen ane, nou espere nan konbyen ane nou kapab jwenn yon lòt imaj nan legliz la? Bon, m p ap ba w yon repons egzak. Men m rete kwè touswit aprè fèt Notre Dame des Victoires de Saint Victor, m rete kwè aprè fèt la, n ap fete men kanmenm. E m ap revoye mesaj la ankò. Tout pitit katriyèm seksyon, ann mete tèt ansanm, ann mete amoni pou n wè kòman nou te ka chanje vizaj katriyèm seksyon.